Èske nou wè misyon legliz la? Sa vle di fò anseyan li anseye w pou l di w konsa, wout sa pa bon pou ou. Men si w pastè a wè w sou yon wout li di w nan pant sa, li di w pa mete pye w nan pant sa. Hein? Ou move, ou goumen. A men kisa k pase? Avèk pastè w goumen ou avèk Bondye? Hein? A legliz la pap reponn non. Hein? Sa vle di ou vin kanpe anfas Bondye. Se sak fè, fò n trè pridan, sa vle di, e donk pou n pa kanpe anfas Bondye. Paske chak moun ki la, nou la pou nou ede wayòm Bondye avanse. Paske si ou wè w ap ede wayòm Bondye avanse, ou wè w gon lespri destriktè ki vin sou ou, ou dwe di se yon lespri satanik li ye. Paske Lespri Bondye a, li pa repouse moun anndan asanble. Ni li pa di w sa vle di legliz la pa pile. Li pa di w legliz la men bon w vin ladan. Paske si w wè l ta di w sa, paske sa vle di se yon lespri satan ki nan tèt ou. Èske w la? Paske si se Lespri Bondye a, l ap kanpe pou nou, pou l ede w, pou wayòm Bondye a avanse. Èske nou la isi? Hein? Sa vle di se misyon de legliz. Sa vle di chak kretyen ki aksepte Kris, se kanpe pou wayòm Bondye a avanse. Fò kanpe pou wayòm Bondye avanse. Paske anpil dèfwa nou konnen lè nou kanpe anfas Bondye, lè nou kanpe, lè nou pa kanpe anfas Bondye, se la nou pa, se lè nou pa fè lenfidelite, nou pa fè lòt, nou pa fè lòt. Paske on moun wè ki Retire 3, 4 moun anndan legliz, moun sa yo chite sou konsyans li, moun sa sil pa prese al chache moun sa yo oubyen poul repanti chay sa yo nan menl. Se ok, sil pat konnen li fèl, li dwe al mande Bondye padon, li pa vre? Men sil vin konnen kounya, li dwe li pa kontinye, li pa dwe kontinye fèl ankò. Èske w konprann? Paske li anonse yon malè. Èske w la? Èske w konnen konbyen pri yon nanm koute? Lè Jezi ap chante, li di, chèche yo. Chèche yo, èske ou konnen pri yon ame? Chèche yo, chèche yo, Kris mande pou nou tout ansanm. Sa vle di, lè w fè yon bagay, se pa pastè w fè. Tankou lè yon moun di, bon, legliz sa a, m p ap kite pyès moun vin ladan l. E vre, sa mèt legliz la, m gen legliz? Hein? M gen legliz? Mwen menm, menm pou mwen, pou tèt pa m, mwen si m te ka soti la, ou wè madanm mwen pa t la, m pa t dwe la, pa vre? Men m gen anpil menas ki fèt sou li. Gen defwa m pa ka dòmi. Èske w la? Men si e legliz la legliz pa m li ye, oubyen se yon pastè ki te entegre m legliz la la, m t ap remèt legliz la m ale. Èske nou la a? Paske lè se yon pastè ki remèt ou, li pran w, li ba w legliz, nenpòt lè ou ka remèt li legliz la. Èske legliz la la avè m? Men lè legliz la se Bondye ki entegre w ladan l, monchè, fò w ta desann Bondye pou remèt li. Men kote w ap wè Bondye? Se de bagay ki diferan wi, bò la. Paske gen moun, se yon moun ki plase l. Moun sa plase w, moun sa nan tèt ou nenpòt lè ou ka remèt moun sa fè l. Men lè se Dye ki plase w, èske ou pral bay Bondye l? Sa vle di m ta renmen w konprann. Lè ou vin nan ansèyman, pastè a anseye w lapawòl, li ede w fè chemen an, li ede w konprann Bondye. M travay depi 5 è di maten m leve m pati. M ap vin avèk 11 è e 11 è edmi di swa. Men sèvitè a nan menm kay avèk mwen la, defwa nou l ap dòmi, m annik antre antre, m avè l gen dwa nou pa menm vwazen. M pati pi bonè pase l, m antre pi ta. E pa vre sèvitè? Sa vle di, men mwen menm m te gen dwa di, bon, pliske legliz la, Bondye pa beni m, Bondye pa ban m kòb. Ou pa konprann? M te gen dwa di, bon, m p ap anseye legliz la ankò. Men sa vle di, se pa nou k ap peye m paske m pa travay avè nou. Men se moun ki rele m nan e li k ap peye. Èske nou la isi? E Bondye k ap peye. Paske m peye kòb mwen, m aprann la parole de Dieu. Men Sentespri ouvri zye m de la parole. Legliz la pa gen lòt pwoblèm, se pwoblèm ansènyeman. Paske lè w wè legliz la ap tonbe leve a, se paske moun yo manke konn la parole. Èske legliz la la isi? Men depi legliz la gen la parole, sa vle di moun nan konnen vrèman, li konnen Bondye a. E se pa la parole e la priyè pou konn Bondye. Èske nou konprann isi? Hein? Donk, li di konsa nou dwe lanse avètisman devan tou danje ki menas. Sa vle di, lè m wè w nan chemen, menm mwen menm tou, sipoze veye m tou. Pa sa? Sa vle di, si m wè w nan chemen, oke, m rale w. Men lè bra lou, sa vle di, ou sipoze obeyi. Èske w la? Lè w obeyi kounye a sa, w ap chèche Bondye. Li di w grandi. Èske w la? Paske, m te ka fè w yon vèsè nan 1 Korentyen 5, 5 la pou li l. Kote apot Pòl li menm, donk, li te reprimande yon nèg nan 1 Korentyen chapit 5, 5. Ou kapab li l pou mwen? 1 Korentyen 5, 5. Nou pa jwenn vèsè a. Qu'un homme soit livré à Satan pour la destruction de la chair, afin que l'esprit soit sauvé au jour du Seigneur Jésus. Sa vle di nou wè, lè yo ba w koreksyon an anndan legliz, se pou lespri w ka sove. E di w, sa vle di moun sa, sa vle di lè yo di w livre moun sa bay Satan, se pa w livre ou livre l nan men Satan vre. Èske w la? Sa vle di ke sa moun nan t ap fè a, ou retire l ladan l. Èske nou la isi? M vle nou konprann. M vle nou konprann. Se sa moun nan t ap fè a, ou retire l. Sèvitè li nan kreyòl mwen pou ou ka plis konprann. 1 Korentyen 5, vèsè 5. Vèsè 5. Se pou nou lage nonm sa a nan men Satan pou kò l ka peri. Tande, se pou nou lage nonm sa a nan men Satan pou kò l ka peri. Se konsa lespri l ka jwenn delivrans lè jou Seyè a va rive. Se pou sa lespri l ka jwenn delivrans lè jou Seyè a va rive. Sa vle di lè yon pastè ba w yon disiplin nan legliz, li pa rayi w. Okontrè, se renmen l renmen w. Èske w la? Nou wè nonm sa a k ap pale nan 1 Korentyen, apot Pòl ap pale avèk nonm sa a, se yon nèg ki te nan yon ensès. Ensès. Lè w pale de ensès, sa vle di se moun ki antre nan relasyon ak fanmi li. Èske w konprann? Se swa de kouzen ansanm, oubyen frè e sè ansanm, oubyen l pran madanm papa l, oubyen l pran madanm manman l, oubyen l pran mari manman l. Èske w la? Donk, kounye a, apot Pòl di, sa l pa tande deyò, men l vin tande l nan legliz, li di w sa fè wont pou legliz la. Li di de preferans, nèg sa an nou livre l bay Satan. Kò a va peri, men nan jou Seyè a, lespri a la sove. Ou wè li, sa vle di, apot Pòl li ba l yon disiplin. Sa vle di li retire l nan travay ke l t ap fè. Èske w la? Li mete l yon kote kounye a, pou lè nèg sa ap grandi nan disiplin, l ap grandi, sa vle di nan la parole de Dieu, epi kounye a nèg sa kounye a li menm, pou l kapab pa fè sa l ap fè a ankò, epi pou l kapab sove. Men si moun nan fè bagay la, ou kite l nan menm jan, l ap pran sentsèn, l ap kominye, l ap fè tout travay anndan legliz, ou kite l menm bagay la, moun sa a ou touye l. Bon, pastè sa a ta merite kòd anndan legliz la. Èske nou la isit? Paske pastè a pa kanpe pou wayòm bon. Ah, legliz la pa konprann sa m di a non. Li pa kanpe pou wayòm bon. Paske lè w kanpe pou wayòm Bondye, se anseye moun nan, ede l pou l avanse vè lavan. E lè sa kounye a, moun sa li vin yon moun ki sove. Li vin yon moun ki sove, pou l ka sove ojodi, Seyè. Men se si lè w, se si ògèy moute l oubyen l move. Kisa k vin pase? Hein? Hein? Kisa k pral pase? Solid. Paske lè sa w ap jwenn anpil demon anvayi w, paske demon an, se plas li bezwen. Demon sa a kòmanse atake w, vin ak tout vide sou ou. Yo pa ba w gou pou w antre legliz la ankò, e pouse yo ap pouse w deyò. Ou pa konprann? Ou wè legliz la pa bon pou ou pèsevere, ou wè lòt pa bon. Ou wè, konprann? Sa vle di, kounye a, dyab gentan anvayi lespri w. Èske w la? Paske poukisa? Paske l konnen disiplin sa ke w gen an, ou sipoze la pou tande lapawòl de Dye, se yon koreksyon li ye paske l gentan konnen ou p ap fè l ankò. Men depi l pran nivo la avè w, sa vle di, se vle l vle anvayi w avèk demon. Fòk nou trè pridan avèk travay Bondye. Paske sa k fè ke m pran san m pou m eksplike w lapawòl. Poukisa? Paske m te gen dwa ap preche la, m di w non, men sa pou w pa fè, men sa pou w pa fè. Men lè m di w, lè m ap preche fason, lè m ba w li an gou a, ou gen dwa pa konprann li. Sa k fè m pran san m pou m detaye chak bagay. Paske se menm jan, m te pale nou tou de 7 peche kapito, m te pale de lògèy, m te pale de lizi, m te pale de laparès. Ou wè sa legliz la merite l. Parès la, se yon peche kapito li ye. Wè li? Parès. Ou konn sa k rele parès la? Parès espirityèl. Depi w wè w ap viv nan parès espirityèl, parès espirityèl kouvri w, se yon peche kapito. Sa vle di se pa senpman w rete w konsa. Sa vle di gon, lè m pale de peche kapito, sa vle di gon bann branch peche sa ap gouvène. Èske w la? E sa fè parès espirityèl. Bon, m pral travay sou parès la. Paske fò legliz la konnen sa k parès la. Paske depi w parese espirityèlman, sa vle di li pa bon pou ou. Èske w la? Se yon peche kapital, se yon gwo peche. Anpil peche. Lè m di peche kapital, sa vle di li ale avèk yon bann peche. Se pa yon sèl peche li ye. Laparès. Nou jwenn laparès, nou jwenn lagoumandiz, sa fè de peche kapito. Nou jwenn ògèy, sa fè twa. Nou jwenn lizir, sa fè kat. E nou jwenn anpil dòt toujou. Ce sont des péchés capitaux ke yo ye. Sa vle di peche sa yo se pa yon senp ti peche yo ye. Èske w konprann? Adiltè a se yon peche mòtèl li ye. Adiltè a li anba peche lalizir. Se lalizir ki gouvène l. M te di nou sa deja. Lè w fè omoseksyalite, ou anjandre pa lalizir. Lè w fè ladiltè, ou anjandre pa lalizir. Fònikasyon, anba lalizir, anba lespri dèzo, tout sa yo. Konprann? E lesbyanism, sodomi. Konprann? Mastirbasyon. Sa vle di, tout sa yo, se son lalizir ki gouvène avèk lespri dèzo. Sa vle di gen moun ki pran, sa vle di, sèlman adiltè kòm peche. Adiltè a, li menm se yon peche mòtèl, yo te konn touye moun lè w fè l. Èske w la? Men quand on parle de péchés capitaux, la, sa vle di, nan lalizir a, ladiltè se yon branch li ye. Èske nou la? Lomoseksyalite a, se yon branch li ye. Sa vle di, lè yon moun fè mastibasyon, lòt la fè omoseksyalite, se menm bagay la. Èske w la? Sa vle di, lè w ap fè mastibasyon, ou kenbe w nan yon banyo, ou chaje tèt ou la, sa vle di, ou konnen l pa bon. Èske w la? Sa vle di, peche sa yo, se son de peche kapito ke yo ye. Nou gen mastibasyon, nou gen, se menm jan lè yo di w fanm a fanm, sodomi. Sa vle di, lè w nan sodomi, sa vle di fanm a fanm, lesbyanism. Sa vle di ou wè ou gen santiman pou fanm a fanm, sa vle di sa yo se ensès. Se ensès la, li anba lalizir tou. Pa bliye ensès la. Lè w avèk madanm papa w, lè w avèk frè w, lè w avèk sè w, lè w avèk kouzen w, lè w avèk fanmi w, sa vle di ou anjandre pa yon demon ki rele lalizir avèk lespri dèzo k ap gouvène w. Èske nou la? Èske nou la, nou konprann? Paske pa janm gen peche a fè kò nou gen plizyè pòt ladan l. Se nou menm ki pou bay, se pou chak fwa nou komèt youn nan peche sa yo, nou ouvri pòt bay Satan antre. Èske nou la? Paske Satan li menm, li nan pòt la, l ap frape. Men si w pa ouvri ba li, èske l ka rantre? E menm jan pou Bondye tou, Jezikri pa rantre lakay ou konsa pou di Jezi fè sa w vle avè m, non. Jezi di, li nan pòt la, l ap frape, pa vre? Pa vre? Li di, si quelqu'un entend ma voix, se pa vre? Li ouvri ban mwen, m ap. Men si l frape pòt kè w, ou pa ouvri, li p ap antre. Men Satan menm, Satan menm, bon, m pa konn Satan menm, nenpòt blag sèlman gentan antre. Ou pa konprann? Paske Satan pa gen pou l wè. Èske nou la? E donk, nou wè se la nou rete, nou pa fin debat sijè a. E donk, si m ta di quelle est la mission de l'église? E donk, m panse ke anpil moun te ka reponn mwen. La mission de l'église est prêcher et enseigner la parole de Dieu en faisant des disciples, exalter le nom de Jésus et Dieu le Père par l'adoration et la prière, servir aux besoins pratiques de la communauté et de l'entour, accomplir un programme régulier de mission de l'évangélisation à travers le monde entier. Sa vle di sa se mission de l'église. Pa bliye ankò, m di nou, ki lè l ye la? Li arive? Hein? 38, 14h38. Bon, ok, m pral remèt. Pa bliye m di nou, m di nou sa vle di m te eksplike nou sa k rele le corps de Christ, pa vre? Depi nan lwa, nan relasyon entèn. Paske tout sa yo se egzamen yo ye. Egzamen yo, wè, videyo sa yo m prèske pa voye yo menm paske fò moun kapte yo sot nan tèt yo. Èske w la? Paske si m pa, paske kesyon sa pa ka pase, se osi quelle est la mission de l'église? E si osi. Konprann? Se pa pou l m ap bay, paske m vle nou aprann yon bagay. M vle nou aprann yon bagay. La mission de l'église. E donk, sa vle di, nou wè anndan lwa entèn nan, gen plizyè, sa vle di, des éléments. Nou jwenn dans cette relation de l'église appelée servir, nou jwenn l'éducation, nou jwenn l'enseignement, nou jwenn instruction dans la rectitude, la bonne relation entre Dieu et l'homme, correction, Montrer ce qui est mal, réprimander, montrer ce qui est bien. Sa di, wè, reprimande a, se montre ce qui est bien. Ou wè li? Sa vle di koreksyon an, se montre ce qui est mal. Sa vle di, si w ap fè mal, fò m di w li, li mal. Men si w pa dakò pou m di w li mal, w ap kontinye fè mal. Hein? E sa fè chak moun wè fas a avèk pastè l oubyen yon lidè l, poutèt li di l yon bagay mal, sa vle di se paske moun sa, li gen pwoblèm. Paske si w fè bagay la pa bon, pastè a dwe rale zòrèy w pou l di w sa w ap fè a pa. Paske si l kite w fè l konsa, sa vle di li pral mal pou w pi devan. Èske w la? Ou gen dwa parèt la, ou pa gen okenn disiplin. Ou konprann? Anndan legliz. Lè w rive, sa vle di ou fè sa w vle. E pa sa. Sa fè legliz dwe gen disiplin. Depi yo di w vè sa, e li pou manyen, e li pou manyen. Èske w la? Èske legliz la la? Depi yo di w vè sa, se li pou manyen, se li pou manyen. Ou pa gen dwa manyen anyen ankò. Men si w al manyen de vè, sa vle di ou manke disiplin. Yo dwe reprimande w. Èske nou la? Paske reprimande a, se pa sèlman pou legliz sa, non. Lè w rive deyò a, pou w pa wont. Paske ou kote w rive, w ap wont. Paske te gen yon predikatè ki sot nan yon legliz, li rantre nan legliz papa m, lè l rive, yo prezante l, yo di, bon, e la yo pa bay moun dirije, yo pa bay moun, kòm pou la premyè fwa, yo ba w pou prezante w. E misye pran mikwo l, epi li kòmanse ap preche, temwanye, preche. Epi gen yon dyak anndan, li pran mikwo a, li di yo pa t ba w preche la. Pou la premye fwa, yo te di w pou prezante w. Ou wè w malelve? Ebyen sa k fè legliz dwe gen disiplin. Si w pa gen disiplin, li mal pou w ap pran wont nan mitan moun. Èske nou la isi? Èske nou dakò konsa? Ebyen se konsa bagay yo ye. Epi misye te rele Matye, misye pran mikwo a nan men l. Depi lè a misye te tou kite legliz la nèt, li pa janm pase. Mwen menm di sèvitè a, m pa t ap fè l konsa, m t ap rele l a de. Men, komokyèl, ou pa ta ka pa pran l, paske li pran tout tan l nan pale anndan. E se yon vizitè e pou la premye fwa. Gen bagay yo di w reprezante tèt ou, se tèt ou pou w prezante. Pa vre? Se menm jan si w parèt nan legliz Tabènak de Dye, yo di w konsa, ou al yon lòt legliz, yo di oke. Menm jan jodi a, m te voye, m voye frè Joseph al prezante pou mwen, pa vre? Paske m pa t la avèk frè Samson. M ap swiv yo, mwen byen, bon bagay, pa vre? Reprezante m nòmal. Sa fè m plezi anpil. Èske nou la? Men sa vle di, lè w bay moun nan afè, ou di men sa pou l fè, l al fè afè pa l, sa vle di, se yon mank disiplin li. Èske nou la isi? Donk, se la nou rete. Ke Lesenyè beni w, ke Lesenyè pase avè w. An nou chante yon kè pou nou remèt avèk adoratè a, byen ke nou wè mizisyen yo, yo pa vini jodi a, nou pa konn sa k pase, yo te gen pou yo te vini la jodi a. E nou te wè yo nan fèt la anlè a, pa vre? N ape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon. Nan yon kominyon diven. Lemonn pa, lemonn pa.